Ouf, gade kote m vin kache, Bondye. Tèlman m santi m raz. Mari m nan prèske pa ban m valè nan kay la ankò. E kisa m pral fè la? E li menm ki gen tout bil mwen yo, l ap peye. Li peye kay, li peye tout bagay pou mwen. Men l ap ban m dan di, li fache avè m, bay ba w kisa m pral fè. Petèt, se m rele Babara, zanmi m nan, l a ban m yon ti konsèy pou m wè si l a pale, si l a pale avèk. Jimena! Oh, ba sista. Demwazèl. Kòman w ye menm? Ou fre, wi. Ki kote w ye bò isit la? M ale bò isi a la, wi. M pase nan vil la, m pa rete. Men ou gen yon moun pa w nan zòn nan la? Hein? Ou gen yon moun pa w nan zòn nan? Wi, mwen gen yon kote lòt bò a la. Wi. M pa wè byen. Sa k pase mesye la? E pa w menm? Sa k genyen? An ou ladann tou? Tapi atè m ye? Jan fanm sa bouzen menn. Nou ka panse Clémence m ap bay la banm mete l nan pòch mwen. Jan men nou mande si fanm sa li avè depi se ti mesye ki gen nan zòn lotbò a pa gen pas an ou ladann tou. Merde! Ou rekonèt mwen? Bon m rekonèt ou kòm yon gwo bouzen madanm e pa manti. M te avè w? Mwen m pat bezwen w men tout nèg bò lakay yo nèt. Bon m pa rekonèt w menm sa m pa di. Bon e konsa w te lè fi yo di w renmen m. An baz ou ladann tou. Non mwen m pa ladann tou, m tou pèdi chans wi demwazèl. Vwayaje mesye la se pa sou sa. Non, oh non si l veye di m ou avè tout ti mesye nan zòn nan. Bwè kleren l ap bwè. Konprann? Kleren ka fè l depale di sa l vle wi. Pa gen anyen m ka fè pou w non cheri. Li dwe bwè kleren sou pa konn sa. Pa gen anyen m ka fè pou w non. Paske w pa t sou. Se lè kleren ap pale. Si mari m nan ap ban m ka nan kay la, si l a toujou ede m de sa yo t ap fè a, te m rele l. Men paske m santi m raz la menm. Alo kòkòt. Ki kote w ye la ou lwen? Konnen m bezwen ijan la wi. Nan fason sa sèl ou menm ki ka ede m fason sa. Menm ti kote a, ti kote nou konn vin pran ti plezi nan bò plenn nan la. Lè nou pa fè nou bezwen pase strès nou an la menm m ye, la m chita. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounye a, vin sou mwen kounye a. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Sa w fè la? Ah, m chita la. Chita non, m chita. Kote w prale la? E kwè pi ba m ap desann m wè w. Sa w fè la? M panse w pa konn fè wout sa tou wi. Lè m nan ti pwoblèm mwen, lè m vin pase strès mwen wi. Nan plenn sa. M imajine w la gen yon ti, wi, gen bon ti frechè. Kote silans tou. Wi, wi. Men ki pwoblèm ou gen? Ah, pa pwoblèm yo anpil, anpil pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. Ou pa ka eksplike m yo? Wi, m ka eksplike w wi, men lòt pi bon zanmi m nan e li m ap tann la m rele pou li ka ede m, ou menm m ka eksplike w men w pa ka ede m. M ap eksplike w pa gen pwoblèm men mari m nan, ou konnen mari m nan. Li nan ti pwoblèm ansanm avè m, paske l nan ti pwoblèm ansanm avè m, ou konnen li te konn ap peye bil mwen yo pou mwen, m pa nan travay. Anfen pitit, bagay yo anpil. M pa wè se yon pwoblèm ou pa ka jwenn solisyon. Oh, kòkòt. Mwen cheri. Kòman w ye demwazèl? Mezanmi. Wi, avanse ban m chita. Chita non, dat m rele w la. Depi w rele m la pitit, m panse yon pwoblèm ou gen oubyen? Ou gen pou di m kòman w ye? M la m anfòm. Sa k ap fèt menm? Wi, bon m pa pran tan mwen se pou pase m chita la nou tande ap fè m pati bay sa pou m ale. Ou konnen mari m. Sa k pase? M nan pwoblèm ansanm avè l. E memwa kay rive, mwa bil yo rive, e mwen m pa nan travay, se li menm ki pou peye mwen, li nan pwoblèm ansanm avè m, li pa chwazi peye yo, e memwa yo rive sou mwen. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. Sa l di w menm, li di w li p ap peye l? Li pa vle pale avè m menm, li pa pale avè m, m ekri l, m pale avè l, li pa okipe m menm. E nan ka sa m pa konn kisa m fè, se ou kòm se ou menm ki ka ede m. Sa di m la kòkòt. Ou konnen m la pou m ede w pitit. Ban m nimewo misye a, met nimewo a. M pral pale a misye, ou konprann? Epi tou m ap fè tout bagay nan plas yo, ou konnen m bon pou sa. Men ni cheri. Mezanmi pou wè si w ta ede m paske menm lè ou rive m pa konn sa pou m fè, si yo mete m deyò. Li te panse m ta pral ede l vre daprè li menm. Woy chak kou m pral ka manzè a, nèg la fè m sin, pa janm ka pale a nèg la. Kounye a m gen nimewo a, la main dans le sac. Alo? Kòman w ye? Se Babara. Poukisa w kontan la? Madanm ou k ban m l, li rele m li di m ou nan pwoblèm avè l. Ou konnen entèlijan m ye. M di l ban m nimewo w epi tou li ban mwen. Ya, m di l konsa m pral pale avè w pou li. Epi tou li menm li panse e vre. E vre? Epi m nan wout la wi, gade non. M santi m on ti jan bizar lakay lan. M pral fè on ti repoze m bò forè a. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Dakò. Konseye w pa vle tande m, relasyon se pou ou li ye, se ou k konn sa k bon, sa k pa bon. Ah, m panse w te m panse w te yon bon timoun wi men. Moun nan ou a m ap chache pwoblèm pou moun nan ede m ak pwoblèm mwen w ap di konsa l pa bon. W ap fè m pa apresye w ankò jan m te apresye w. Men ok. Si m ap pale w pou byen w, ou santi se lan mal ou m ye. Ann kite l la. Gade w ap Pou amitye a pa gate. Ok, w ap wè lòt semèn mwen menm ak Marilyn ap tounen Tankou de pè pijon jan nou te ye a koz e zanmi nou. M espere sa. Wap wè. Dakò? Se zanmi w m ye, m espere sa. Men ou pa zanmi m. Genlè papa a pi zanmi m ke ou menm. M ok. M pa gen pwoblèm avèk sa. Moun ou konsidere kòm pi bon zanmi w lan, m pa gen pwoblèm. Mwen m konsidere w kòm zanmi m. Dakò? Ann ale. Ok, kòm ou fon ti chita la avè m lontan, ban m al mete w pi ba a la. Mache non, ann ale. Oh ou menm wi, jan m te bezwen w. Kòman w ye? M anfòm wi. Chak lè m vin lakay la ou wè m ap fè w siy menm. Anpi kounye a ou resi vin rele m di m kòman m fè vin lakay la. Se pa fòt mwen, paske imajine w byen ou konnen e zanmi m li ye, kounye a si m pral nan bay nimewo, si m pral kole sou ou l ap sispèk on bagay. Se pandan li rele m, epi tou li di m li nan kont avè w, kounye a la menm nan m tou pwofite m di l ban m nimewo a. Epi tou, ou konnen m te byen bezwen. Li k ba w nimewo a? Wi. Eh manzè bon zanmi anpil wi. Tèt chaje men nou pa dwe tèt konsa. M anvi w. Waw. Sa vre sa anfòm? Ah ou konnen m anfòm. M plis k anfòm kounya paske m jwenn ou. M santi m oke kounya nèt. E apre sa men, di m non. Sa anfòm wi, sof ke rejwenn ou an fè m di byen. M kontan sa. Sa m wè la? Sa w wè a e sa wi. Oh. Cheri sa k pase? Sa k pase? Anyen. Ou pa bezwen mwen, m te pale w. Ban m di w on ti bagay. Kan ou te konprann ke on ti diskisyon gentan gen nan relasyon w ansanm a mari w, fò w te gentan rele zanmi pou te esplike zanmi o mari w gen pwoblèm. Lè w gen diskisyon a mari w, se rele w rele l, ou tann lè l sou kabann nan, w al jwenn li, ou rekonsilye avè l. Ou tande? Se pa zanmi pou w rele. An lè m te mande w nimewo a. Sa w te la a? Pale pou mwen, ede m pale, ede m pale, ede m pale. Lè m te mande w nimewo a. M pral fè matlòt ban m kalòt pou ou. Se nimewo m te mande w pou m te pale. M pral di, m pa t pale w, m pa t di w piga w ba l nimewo, te di konsa e li menm ou konsidere kòm zanmi m pa zanmi w. Kounye la sa m te pale w. N ale cheri, vini. Gad jan manzè frekan mesye. Apa l jwenn kalòt? N ale. Wè.